Luc Mandelli te ba nou 3 jou pou nou te kite vilaj. Nou kite vilaj, n al dòmi sou plas dam. Lè nou fin rive sou plas dam, pati bò 9 è diswa, se kadejak y ap fè sou jèn fi, fè kadejak sou timoun. Y ap bat nou, yo ap tire kou sou nou. Nou vin kite sou plas dam, nou retounen lakay nou. Paske nou vin retounen lakay nou, nou gen timoun, nou gen madanm, nou gen pitit, nou pa gen travay ki pou nou fè. Se yon sèl ti kote ti biznis n ap fè, ki ti biznis n ap fè, se vann ti lay, ti bagay, lòt ti bagay, ti bagay glase. Yè dimanch la a 10 è, pandan nou chita, ti biznis nou ap bagay. Lè n tande katouch ap tire, nou tout ap antre anba kay, anba kabann, nou kouche. Lè nou gade se bout blòk k ap tonbe sou nou. Anojou la, men manman m mouri, nou ap chache l, nou pa ka jwenn li. Apenn n ap pran pikwa, pèl. Ou di manman? Manman m. Apenn n ap pran pikwa avèk pèl pou n ap raboure, pou nou chache mò a, se gaz lapolis ap tire sou nou. Epi se kouri ke n ap kouri. Men nou mande jistis pou peyi a, paske se yon pakèt jèn, yon pakèt elèv lekòl ki nan yon zòn. Men youn pa ka al lekòl jodi an, lapolis ap fè dezòd. Men èske nou pa konnen kisa ki pou nou fè ankò pou nou viv? Men lè w ap mete, ou pa met travay nan yon peyi, ou pa met anyen nan yon peyi, kisa w di jèn yo pou yo fè? Ou di jèn yo kenbe zam. Men nou menm ki pa chwazi pou nou kenbe zam nan, ke nou pral lekòl, nou gen ti biznis nou, pou voye vin kraze l, traktè bouldozè vini yè dimanch nan a 10 è di maten, kòmanse ap kraze nou. Nou gen konbyen timoun ki mouri? Anojou nou pa ka jwenn yo. Daprè ou menm, se poukisa lapolis ta deside mennen operasyon sila? Bon, operasyon sila, nou pa t konn poukisa, paske m kwè si yon operasyon ap fèt, m kwè fòk ta gen yon nouvèl ki ta pou ap bay nan yon peyi, pou tout malèrèz, tout malere ki gen pitit, fanm ansent nan yon zòn, ti bebe. Nou pou n ta etire kò nou, men okenn anyen pa fèt. Se inik vini, vin kraze, vin brize, antre nan lakou manman avèk papa yo, vin sakaje nou. M pa konn poukisa. Lè w ap gade, w ap gade yon pakèt malèrèz, moun ki mouri, se yon pakèt inosan ki pa konn anyen ki mouri. Men kisa nou pral fè? Men yo anba kay la yo, nou pa ka pran yo. Lapolis ap tire sou nou, lapolis ap tire gaz. Men pou kisa? Pou ki mwayen? Si nou fè yon entèvyou jodi an ankò, pou nou pran lari, pou n al rele anmwe, lapolis pa vle nou soti deyò a, se ap tire kou sou nou, ap bat nou, ap tire gaz pou nou. Men kisa w di nou fè? M ta renmen konn kisa nou di nou fè. Lè nou rele pou nou soti nan yon zòn, men fòk nou ta gen nan men nou. Yon pakèt malèrèz nou pa gen nan men nou. Nou pa gen moun pou n ap rele, nou pa gen agoch, nou pa gen adwat. Men kisa w di nou pou nou fè? Kote nou pa ka al peye kay 10 mil, 20 mil dola ameriken. Men se la nou ka peye kay, se la nou ka, nou gen yon ti chanm kay pou nou rete. Ki lè nou pran l, kisa n pral fè? N al dòmi deyò, se baton nou pran. N al dòmi deyò, se kadejak ke y ap fè sou yo. Alò, kisa pou nou fè? Nou mande jistis pou peyi a. Ke nou mande jistis. Se pou sa chanje. Se premye prezidan k antre nan yon peyi. Pou mwen, pou moun ap mouri konsa nan peyi a. Pa gen prezidan ankò ki fè, ki antre nan yon peyi pou moun ap mouri. Premye prezidan ki fè yon aksyon konsa. Premye prezidan san ap koule. Men poukisa san ap koule? Si Bondye te mouri pou nou, li te koule san pou nou. Men se pa Jovenel ki ta pou vin tounen Dye a, ki tounen Bondye. Jovenel pa Bondye. Antretan, di nou kijan lavi a ye anndan vilaj. A ben lavi a pa bon nan vilaj paske nou youn pa ka al lekòl, nou youn pa ka. Nou gen mò, n ap al chache mò, nou pa ka pran mò a yo. Men kisa pou nou fè? Nou pa gen anyen. Nou pa gen okenn chèf nan Vilaj de Dye ki fè nou mal. Non, yo pa fè nou mal. Men poukisa nou pa pran lari, manifestasyon deyò, vilaj pa pran lari. Men kisa pou nou fè? Nou pa anmède moun, nou pa anmède pesonn. Men se pa sèl vilaj ki gen chimè. Se pa sèl vilaj, tout kote ki gen chimè. Poukisa oblije yo pa ale? Men nou mande jistis. Li lè li tan pou sa fini. Li lè li tan. Si Desalin te mouri pou nou, pou l te ka ba nou tout libète, se pa ou menm ki ta pou ou menm pou vin ap tiye nou, kraze nou, brize nou, poukisa? Gade mò ki la. Gade mò ki anba kay. Di nou, ou se yon rezidan nan zòn nan, ou abite nan zòn nan depi kilè? Mwen gen kay nan zòn nan. Manman m bati nan zòn nan. Manman m mouri yè. Nouvèl yo fè konnen ke anpil fwa lè gen dè zak kidnaping ki fèt nan lari an, enben se ta moun anndan Vilaj de Dye ki ta fè li. Antanke yon abitan nan zòn nan, se yon bagay ou rive konfime? Bon, tande, afè kidnapin. Tout moun ap vòlò sou non vilaj. Tout moun ap fè zak malonèt sou non vilaj. Tout sa k t ap fèt sou non vilaj. Nou gen yon chèf ki te vin antre anndan vilaj, te gen anpil bagay ki t ap fèt vre. Men nou vin gen yon chèf kounye a la, li pase lòd pou anyen pa fèt nan vilaj. Pou anyen pa fèt nan vilaj. Men pou popilasyon k nan vilaj, èske chèf Izo ka reskonsab tout popilasyon? Ki mwayen chèf Izo genyen? Si l vini jodi a la, yo ba l yon ti kamyon diri pou l ap separe l ba tout moun, men e pa tout moun ki jwenn li. Kiyès ki Izo? Chèf vilaj la. M pa janm wè ni yon machin, ni yon moun yo antre nan vilaj non mwen menm. Se tande n tande sa, men nou poko janm konfime sa. Kisa nou konfime? Nou pa janm konfime sa. Men tout kote k ap fè kidnapin, yo di se vilaj. Èske nou jwenn yon prèv ki di se vilaj ki fè ki. Yo wè k vin anfas yo, yo di se vilaj. A men se vilaj ki pa bon an. M ta renmen konnen si se vilaj ki pa bon an. Vilaj se yon pèp li ye. Se yon pèp ki nan vilaj. Poukisa? Se yon pèp ki nan vilaj. Si yon prezidan ta fè yon eleksyon antre nan vilaj, li pa bezwen ale yon lòt kote non. Sèl vilaj sèlman avèk pèp popilasyon k nan vilaj ka voye l moute l pa bezwen vòt. Antretan, prezidan li menm li prevwa òganize eleksyon nan mwa janvye ki ap vini la, èske nou menm nou santi nou pare pou abitan nan vilaj yo patisipe nan eleksyon? Bon, pou sa ke l ap fè la, nou te kontan pou eleksyon paske depi pa gen eleksyon nan yon peyi, anyen pa ka mache. Nou te dakò pou eleksyon an, men pou sa aksyon l ap fè la, gade yè yon aksyon k fèt, moun mouri, yon pakèt moun anba kay, anba beton anojou la, tout malèrèz pèdi tout afè yo. Anojou, nou pa ka pran mò a yo. Gaz ap tire, lapolis ap tire kou. Pou ki sa, pou ki rezon? Nou pa atake ap lapolis. Vilaj pa atake lapolis, se lapolis k ap atake vilaj. Donk, kraze kay la, nou raple nou a kilè sa kòmanse? Li kòmanse a 10 zè di maten. Li a 10 zè di maten, yo vin pran yon brik, bò 6 zè di, bò 6 zè di swa ke yo vin pran yon brik. Donk, revandikasyon nou jodi a, se ki sa li ye? Pran lari a, ap rele anmwe, agoch adwat, manman pitit mare vant, papa pitit mare vant, se sa yo te rele, yo te di nou pou n mare vant, ke nou santi nou pa kapab ankò, chay la twò lou pou nou. Paske se tout moun, se yon san nou genyen. Krapo gen san, e pa nou menm kòm kretyen vivan ki pa ta gen san. Mèsi. Mèsi tou. Gen kay ki kraze anndan vilaj la, gen sèlman gen kote ki se, yo kraze yo. Ayiti antanke ti jèn, m pa wè kisa yo pral ban mwen pou m fè. Paske yo kraze biznis mwen anndan vilaj de Dye. Ayiti nan moman an, Jovenel Moïse, Léon Charles, e pa konsa, met kapasite nou genyen an, swiv lè lòt peyi ap mennen operasyon. Fò m tande nou asosye avèk Lèzetazini, gade pou wè lè Ameriken ap mennen operasyon, kòman yo mennen operasyon. Ameriken mache atè. Ameriken mache anlè, enben nou menm Jovenel Moïse, sa ke pèp Vilaj de Dye ap di w, nou pa annafè avèk pèp Vilaj de Dye, nou annafè avèk yon kò polit labous, gade, se fè yo kou konnen, men nou menm nou pa konnen, nou pa kab kraze kay malerèz anndan Vilaj de Dye, fè moun ap pase mizè ankò, nou di nou pa ladann, nou di aba vyolans, epi aba kraze kay. Manman atè a! Manman! Manman! Woy! Manman atè a! Tyson! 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 wè k vin anfas yo. Yo di se vilaj. A men se vilaj ki pa bon an. M ta renmen konnen si se vilaj ki pa bon an. Vilaj se yon pèp li ye. Se yon pèp ki nan vilaj. Poukisa? Se yon pèp ki nan vilaj. Si yon prezidan ta fè yon eleksyon antre nan vilaj, li pa bezwen ale yon lòt kote non. Sèl vilaj sèlman avèk pèp popilasyon k nan vilaj ka voye l moute l pa bezwen vòt. Antretan, prezidan li menm li prevwa òganize eleksyon nan mwa janvye ki ap vini la. Èske nou menm nou santi nou pare pou abitan nan vilaj yo patisipe nan eleksyon? Bon, pou sa ke l ap fè la, nou te kontan pou eleksyon paske depi pa gen eleksyon nan yon peyi, anyen pa ka mache. Nou te dakò pou eleksyon an, men pou sa aksyon l ap fè la, gade yè yon aksyon k fèt, moun mouri, yon pakèt moun anba kay, anba beton anojou la, tout malèrèz pèdi tout afè yo. Anojou, nou pa ka pran mò a yo. Gaz ap tire, lapolis ap tire kou. Pou ki sa, pou ki rezon? Nou pa atake ap lapolis. Vilaj pa atake lapolis, se lapolis k ap atake vilaj. Donk, kraze kay la, nou raple nou a kilè sa kòmanse? Li kòmanse a 10 zè di maten. Li a 10 zè di maten, yo vin pran yon brek, bò 6 zè di, bò 6 zè di swa ke yo vin pran yon brek. Donk, revandikasyon nou jodi a, se ki sa li ye? Pran lari a, ap rele anmwe, agoch adwat, manman pitit mare vant, papa pitit mare vant, se sa yo te rele, yo te di nou pou n mare vant, ke nou santi nou pa kapab ankò, chay la twò lou pou nou. Paske se tout moun, se yon san nou genyen. Krapo gen san, e pa nou menm kòm kretyen vivan ki pa ta gen san. Mèsi bokou. Mèsi tou.